Bonswa, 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 lapè Bondye vivan avèk chak moun ki pral gade e tande. Alò gade imaj sa epi tande pawòl k ap repete la yo. Gen moun depi yo wè imaj sa y ap tou wè se legliz Referans Evanjelik ki isit an Repiblik Dominikèn. Se sa. Ki dirije pa pastè Renel Sifra. Ke se li menm menm k ap pale la. Se nou menm menm k ap pale avèk ou la. E nou santi se yon flatè pou nou, pou nou jwenn chans, pou nou jwenn ti tan sa a, e pou nou kapab fè ti dyalòg sa a avèk ou, pou nou kapab fè yon ti pale ansanm, pou nou konprann kèk bagay ansanm. E nou vle fè yon ti kras pale ansanm aswè a ki ap itil chak moun e pou ke nou kapab avanse plis chak jou sou lapawòl Bondye. Nou vle reponn avèk plizyè ti kesyon tou piti, men n ap reponn yo avèk lapawòl de Dye pou nou kapab gen yon ti konesans anplis sou Bib la. Pa egzanp, kesyon sa a, si kesyon sa a poze, li di, Kisa Bib la ye? Kòman nou defini Bib la? Kòman nou defini mo Labib? E dirèkteman, nou kapab defini mo Bib la kòm yon koleksyon de liv. Sa vle di plizyè liv ansanm ki fòme, ki vin fè Bib la. E koleksyon sa a ki fòme, ki vin fè Bib la, ebyen, se pawòl Bondye. Chak kote nou jwenn yo, se pawòl Bondye, revelasyon Bondye, e ide Bondye, se panse Bondye. E, pa egzanp, nou jwenn Bib la, li fòme pa plizyè ekri, li fòme pa plizyè liv, jan nou sot di l deja, e yo se ekriti sakre a. Se sa, li gen ladan l, egzakteman, li genyen kèk ekspresyon, li genyen kèk eksperyans imèn yo, paske se avèk imen Bondye itilize pou yo kapab ekri Bib la. Epi, an menm tan, li se revelasyon divin nan avèk lòm. Paske lòm patisipe nan ekri Labib, mè byeneme. E revelasyon sa yo te akonpli an fonksyon ak epòk yo, an fonksyon ak epòk yo, e daprè kondisyon pèp Bondye a t ap viv la. Sa vle di pa gen anyen Bondye fè, li fè l pou gremesi. Chak sa Bondye fè, li fè li selon sikonstans li, li fè l avèk tan l. Oke? E chak Bib la ekri, chak pasaj ekri avèk yon sikonstans, oubyen chak liv anndan Labib li ekri avèk yon sikonstans, pou yon sikonstans, selon yon sikonstans, pou eksplike yon sikonstans, pou rete make moman, rete make pou lòt moun k ap vini apre, pou yo kapab kontinye viv epòk sa a kòmsi yo te nan epòk la. Oke? Ansanm liv sa yo, yo rele liv sakre a, se pawòl Bondye menm li ye. Li se an menm tan yon liv istorik, paske li rakonte kòman Bondye fè travay li nan lavi lòm ak anpil objektivite. Bib la se pi gwo liv ki te ka egziste. Se pi bon liv ki te ka egziste. Se liv tou, daprè rechèch nou fè, se liv ki pi vann dans le monde entier. La Bible, la parole de Dieu. E san la Bib, nou menm etanke kretyen, nou t ap fini, byeneme. E kilès ki vrè otè Bib la daprè ou menm? Kilès ki vrè otè Bib la? M konnen nan kòmantè ou pral fè yo, ou pral di m. Vrè otè Bib la, nou konnen se le Dieu, le Dieu des dieux, le vrai Dieu, le grand créateur. Selon 1 Jean chapitre 4 verset 15, nou jwenn Bib la, li ekri pa mwayen plizyè otè. E yo ban nou yon anviwon 40 otè ki ekri Bib la e ki se ki te resevwa enspirasyon divin epi li te anrejistre revelasyon Bondye yo avèk lòm. E se pa afè lòm non, sèlman e pa afè lòm non. Sa moun, sa lòm te ekri a, se sa Bondye te vle, sa Bondye te di. E nan moman sa a, lòm pa t ka fè afè pa l, pa t ka di afè pa l. Dirèkteman, se sa Bondye te vle k te di a, se li k te pou di. Selon enstriksyon divin de Dye, se sa pou lòm te ekri. E se Bondye menm ki otè prensipal Bib la. Amèn wi, amèn. Se Dye ki etè lotè prensipal de la Bib. Amèn. Tout tèm ki trete nan Bib la, yo santre sou sali lèzòm an Jezikri. Glwa a Dye. Glwa a Dye. E ki bò Bib la jwenn orijin li? Bib la vle di nan yon sans etimoloji, etimolojikman palan, Bib la, e mo sa a vini, Biblia, Biblia. Mo Biblia vini nan yon mo grèk ki vle di plizyè liv. Se yon ansanm de liv ki fòme Bib la. Nou te deja di pawòl sa a deja. Se yon ansanm de liv ki fòme Bib la. E si n t ap jwenn tan aswè a, nou t ap repete tout liv yo. Men, anfen. Se, li te prezante nan kòmansman sou fòm liv separe avèk pyès materyèl pou ekri. Liv sa yo te itilize pandan anpil ane sou fòm endepandan, paske yo pa t ko rasanble yo ansanm pou yo te vin fè yon sèl. Ki gran enpòtans, byeneme, ke Bib la genyen pou nou etanke kretyen? Ki gran enpòtans ke Bib la genyen pou nou? Bib la trè, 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 trè enpòtan pou mwen menm avèk ou, byeneme, paske li eksplike orijin lòm epi objektif egzistans lòm nan. Bib la eksplike nou sa trè klè, selon Jenèz chapit premye vèsè 24, e si w ap li Jenèz chapit premye, l ap pale w de kreyasyon an, e nan vèsè 24 la, li pale w kòman lòm, alelouya, te fèt. Kòman Bondye te kreye lòm. Ou sonje, Bondye te pran men l, men l, avèk men l, pwòp men l, li prepare yon ti mas, li fè yon pòtre, lè l fini, l soufle ladan l, li ba l vi, epi li rele Adan. Waw! Ki gran mistè! Bondye, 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 le créateur, le grand formateur, le créateur du monde. Alelouya. Se sèlman Bib la ki bay repons inik epi satisfezant sou objektif e egzistans lòm nan. Sèlman Labib. Epi, an menm tan, an menm tan tou sou nati ki, padon, mè byeneme, padon, nati ak desten final lòm. Se Labib ki pale kòman lòm, kòman lòm fè egziste e kòman lòm gen pou li fini. Ki kote l gen pou l ale apre lamò l. Swa nan lanfè etènèl oubyen nan lavi etènèl. Anpil filozòf ak syantifik eseye eksplike orijin lòm nan nan sans pa yo, men yo pa ka rive jwenn yon repons satisfezant tankou verite nou jwenn nan Bib la sou orijin lòm nan. Non. Lèzòm pa ka bay pil pawòl sou sa non, y ap pale pawòl pa yo, men yo pa kapab. Konbyen ekriven ki te patisipe nan konstriksyon Labib la, mes bien-aimés? Nan kòmantè ou pral bay yo a, ban nou konbyen. Nou panse ke nan kòmantè ou yo fò w ban nou konbyen, e n ap kite sa kòm yon devwa pou nan kòmantè ou yo, w ap kòmante nou konbyen otè Bib la genyen anviwon e ki vrè otè Bib la, otè prensipal la, ki moun li te ye, mes bien-aimés. E yo te rive mete tout liv sa yo ansanm pou fòme sa yo rele kanon ekriti sakre a nan ane 90 apre Jezikri. Mes bien-aimés, nou kite yon verite pou w la pou w kapab anrichi konesans ou. Wè, pou w kapab anrichi konesans ou. Nou di, tout sa k te fèt yo te fèt anba pouvwa Lespri Bondye. Alelouya. E anba direksyon Sentespri a, yo te rive mete tout liv yo ansanm pou fòme sa yo rele kanon ekriti sakre a. E la, nan ane 90 apre Jezikri. Sa vle di apre Jezi te fin fèt, te fin ale, te fin monte nan syèl, epi travay sa yo vin fèt nan lan 90. E nan tan pa nou an, nou kapab di, nan tan pa nou an. E ki objektif prensipal Bib la, mes bien-aimés? Objektif prensipal Bib la, se Bib la ki se pawòl Bondye, ebyen, nou dwe itilize l pou ansenye moun prensip e doktrinal ki genyen ladan l yo. Nan objektif sa yo. Ki jan de objektif yo ye? Èske n ka pran toujou? Objektif sa yo, nimewo 1, nou kapab di se pou anseye moun verite a. Nimewo 2, pou konbat moun ki nan lerè. Alelouya. E nimewo 3, pou korije moun k ap fè fot. E nimewo 4, pou montre moun jan yo dwe viv byen devan Bondye. Konsa, moun k ap sèvi Bondye yo, yo tou pare epi yo gen tou sa yo bezwen pou yo fè tou sa ki dwat devan Bondye, selon 2 Timote chapitre 3, vèsè 16, 17. Mes bien-aimés, e aprann sa une fois pour tous. Lè ou gen ti kras konesans sou la parole de Dieu, li ede w pou obeyi Bondye, pou obeyi la parole menm. Lè w gen ti kras konesans, ou konn sa la parole ye, ki orijin li, ki kote l sòti, ou gen, ou vin santi se yon obligasyon li ye pou ou pou obeyi l. E ou vin pa viv avèk lapè ankò. Paske ou genyen yon sekirite absoli ke Bondye pwomèt ou ke si l pa bay pèmisyon, anyen pa ka pase w. Si se pa li k bay pèmisyon, anyen pa ka pase w. Sèl bagay, ou dwe mache kole, kole ansanm avèk Bondye. Byeneme, se te sa n te pote pou ou aswè a. Nou espere ke se va yon manje. Menm jan pawòl la, menm jan otè a chante, li di, li tankou yon, n ap mete la parole de Dieu nan plas sa otè a t ap chante a, li tankou yon manje tèlman dou. Alelouya. An nou di li ranpli tout moun ki grangou, li plen vant yo, tout moun ki swaf, li ba yo dlo, li fè yo rasazye. Li retire swaf tout moun, la parole de Dieu. Bondye beni w, Bondye gade w, Bondye kontinye beni w. Se te zanmi w, frè w, e sèvitè w, Pastè Renel Sifra ki t ap pale avèk ou nan lè sa a. Tchaw tchaw, n a wè yon lòt fwa ankò si Papa Bondye prete nou lavi. Bondye beni w, bòn sware e bon aprantisaj dans le Seigneur. Tchaw.